Jodi a premye janvye 2025, nou nan Foulon, anba pye mapou sa, nan lakou zansèt yo. Sa fè 222 lane depi zansèt nou yo, ak kouraj e detèminasyon, yo jete fondasyon nanchon nou an. Men tou, sa fè 200 zan depi yo te fòse nou peye yon ranson pou endepandans, endepandans ke nou te rache nan men kolon yo anba kout zam. Ranson sa a, se yon boulèt ke nou tout ap trennen pandan plis ke 100 lane. Ranson sa a koze anpil dega nan devlòpman peyi Dayiti. Men se pa sèl boulèt nou trennen nan listwa nou. Boulèt divizyon, boulèt diskriminasyon, boulèt esklizyon, tout sa yo lage nou nan yon peyi dechire kote yon gwoup moun ka pran sa ki pi pòv yo, lage zam nan men yo e fè y ap touye pwòp frè yo e pwòp sè yo. Jodi a, absè a pete. Tout kontradiksyon yo eklate nan figi nou. Nou pa ka fè sanblan ankò. Vye diskriminasyon wòwòt, vye naratif tèt anba pou nouri divizyon nan mitan popilasyon an rive nan tobout li. Chimen bouton, chimen maleng. Chimen divizyon se chimen lagè. Se la move pratik kondui peyi a. Nou nan yon moman lagè, men se yon moman gwo baskilman. Moman kote peyi a dwe pran yon lòt direksyon. Se yon tan anpil soufrans pou pitit peyi a. Yo tout ki ap kouri kite kay yo. Yo ko vyole yo, yo touye yo. Nou nan lagè, nou menm nan nivo Leta a. Pandan nou kontan bourad nou resevwa nan men lòt peyi, ak asistans teknik, lajan, ak moun ke yo voye, n ap pran tout dispozisyon pou akonpaye tout moun sistèm banditis la fè bandone lakay yo pou ale viv nan lari. Bidjè lagè n ap pale a dwe pran sa an konsiderasyon. Nan bidjè rektifikatif la, se sekirite k ap pi gwo priyorite nou. Il faut que tout minis gouvènman an konprann sa. E fòk genyen dispozisyon espesyal pou pèmèt dekese montan ki nesesè pou fòs lòd yo ka kwape bandi tout kalite. Men tou, se yon moman ki dwe pote delivrans pou tout pitit peyi a. Menm jan zansèt nou yo te kole zepòl yonn ak lòt pou te ban nou nanchon an, se konsa pou popilasyon an kole zepòl ak fòs lòd yo pou nou kwape tout move zangi k ap simen laterè ak lanmò nan fanmi yo. Nou bat bravo pou moun Latibonit yo ki kanpe tennfas ak fòs lòd yo pou reprann tout espas ke jenn gason ak jenn fanm ke malveyan te mete zam nan men yo pou simen dèy nan mitan popilasyon an. Nou bat bravo pou moun Solino, moun Kanapevè, moun toupatou ki kanpe djanm pou kwape tout zak vyolans k ap fèt nan zòn yo. Men tou, n ap pwofite di jenn gason ak jenn fanm sa yo, li pa twò ta pou yo mete zam yo atè. Depi lontan, genyen moun ki pwofite de mizè yo, mizè moun ki pi pòv yo, pou trennen yo nan zak malonèt sa yo. Lè yo fin sèvi avèk yo, yo lage yo. Fòk nou rekonèt ke sa k ap fèt depi lontan pa ka kontinye sou menm chimen an. Fòk Leta mete lapè nan peyi a. Men tou, fòk Leta sa a koupe fache ak mòd esklizyon sa a ki lage pitit li yo nan malsite e ki fasilite on seri de moun san fwa ni lwa itilize yo pou dechire peyi a. Nan 2025 sa a, n ap jete baz pou yon lòt Ayiti. E se sa n ap fè. An nou fè on lòt peyi ansanm. Bon Makaya tout moun, bon lane Ayisyen ki toupatou. Mèsi anpil.